M konnen w pa la, wi. Mwen la, wi, vwazin. Tout sa w fè vwazin ou la, w pa ka ouvè pou mwen? Mwen la. Sòti, m bezwen w byen enpòtan, vwazin. Kòman w ye? Kòman jounen an te ye pou ou a? Mwen la, mwen anfòm. Ap fè efò kanmenm. Aktyèlman la, e kounya m ap sot travay la, wi, vwazin. Sa ye. Chè vwazin, m gon bagay vrèman enpòtan pou m di w. E fanmi w, fanmi yo trè byen, pa vre? Wi, tout anfòm. Gras a Dye. Monchè, ou menm tou, m wè w pa ban m konsèy la, ou wè m toujou la, m sot travay byen ta. Menm manje, m pa, wè sa, men yon chemiz, m pa, wè lè m achte chemiz sa, li te kont mwen, vwazin. Kounya ou wè nan ki eta l ye? W ap mare l sou mwen, m pa bezwen di w anyen ankò. Aye men m ap travay, m pa gen lè pou m manje, m pa gen lè pou m fè anyen, ou konprann sa m vle di w? A vle di, ou konn ti dam ki rete nan vilaj la? Non. Ti dam Ayiti a ki rete bò pòch la. M pa konn li vwazin. Ou pa konn manzè, ti blak, ti wouj la, ti fanm wouj flak la wi. Non, m pa konn li. Manzè. Ti dam ki toujou ap ri ansanm avèk moun nan, toujou, sa m di w la, ti dam. Li toujou met talon, ou pa wè manzè. Ah, ok, vwazin, wi. Mwen konn li vwazin. Manzè m pa pa avè l. Se vre? Ah! Ah, pa la fanm sa, m pa pa avè l kounya. Lide m genyen se pou m antre manzè. Kisa? Wi, e pou m antre manzè. Dam sa? Kounya m ap, fò m kapab di w m ap mache isit la e soufle m ap soufle. Oh! Vwazin? Hein? M pa ba w konsèy pou ti dam sa non. Oh, kòman vwazin sa? Sa pa tèlman bèl, hein? Oh shit! Manzè plen nen an. Ah wi vwazin, si w ap di m yon pawòl, di m yon pawòl. Si w ap di mwen menm, di mwen menm vwazin. Men pinga w di m konsa ti dam nan plen nen. Pa renmen w, men m pa ta vle w tonbe nan paske ti dam sa tèlman bèl wi. Ti dam sa yo pale de li sou katye sa vwazin. Vwazin? Ah monchè, ou manti w ap bay vwazin. Non. Poukisa m ap ba w manti vwazin? Ah, m te leve la, m t al di w pawòl mwen vwazin. Tchaw, m ale. Eh, eh, wè. Yo, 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 yo! Baz pa m. Sa ki gen la pa? Monchè, e kouri m ap kouri la wi menn. M sot nan ajans la la m pa wè w. Frè m, talè, talè. M ap rele w talè. M gon moun ki vin kote m la, m ap rele w talè. M sot nan ajans la m pa wè w la, bon kòman sa k pase la? Ou pa travay jodi a? Kilè l ye la? Inè, inè m pa nan ajans lan, kòman se? Ah w ap fè, e pa ton, w ap fè kòb. Men lontan pa t gen bagay sa, lontan ou t ale pou 8 è nan, 8 è nan ajans la pou 6 è. Men w konnen. Kounya depi l fè inè w fèmen. Depi l fè inè, baze lakay mwen m ye. Kòm e pa sa m te vin pale, monchè, m nan ti pwoblèm la baz. Sa k pase? Aktyèlman la, e kouri m ap kouri la pase e nan de travay m ye, m pral nan travay kounya la. E demen maten fò m al nan travay ankò. Aye m travay swa, m travay nan nwit. Sèlman pou m ka retwouve ti fanm. A vle di se kote w vin la pou wè kisa w ka fè pou m pase m pase nan ajans la pou m te jwenn ou m pa jwenn ou wè m kouri rive lakay ou a la. Ah, ou bezwen antre yon fanm? Ya, se yon fanm m bezwen antre fanm nan Ayiti. Se sa ki m ap travay di konsa menm. Kisa w ka fè pou mwen? Ah men pa gen pwoblèm, ou konnen prensip la deja, se kòb epi se dokiman yo. Men yo di m pou fè vwayaj la chè, yo di m 5000 dola vèt menm pou fè yon vwayaj. Non, monchè, bagay la pa konsa menm. Bon, kòm mwen avè nou byen menn, èske ou te ka fè yon rabè pou mwen bagay? Ou wè sa m di w la menm? Bon, kòm nou byen lontan jodi a, se Ayisyen avèk Ayisyen menn, e w ap ka ban m 4500. 4000? Ah monchè, m ap pran 4000 dola nan men m monchè. M ap pran 4000, ou konn bagay yo pa fasil pou mwen menm. M rekonèt ou lontan menm. Vre, bagay yo pa fasil men. Enben ok, n ap jere sa pou 4000. 4000? Pa gen pwoblèm, n ap jere l pou 4000. Enben ok, kisa m pa gen bezwen bay sa yo? Dokiman yo, ou gen dokiman? Ah monchè, wè, pou m pa fè erè, m fè l voye paspò l sot jous Ayiti ban mwen. Ou fè l voye paspò a? Wi, m pa bezwen foto paske m konnen ka fè erè. Lè w tande y al nan pòt, avyon pa vole. Ou konprann sa m vle di w? Premye fwa m pase pou paspò mwen la, m ap konte kòb la di w. Pa gen paspò. Non, sa e paspò pa w la, wi. Oh, m fè erè. Sa e pa, enben sa e pa manzè a, paske de paspò se youn pou mwen, youn pou manzè. Wi, sa e pa manzè. Men li baz. Se 4000 dola vèt. Kwè pou. Ya, 4000 dola vèt kwè pou. Ou pa mèt bon konn ki nèg m ye monchè. Poukisa w nan. Non, pa gen pwoblèm. Enben ok. Bon. Enben fanm nan nan men w wi menn. Enben kilè bagay la fèt la? Fanm nan nan men w wi. E m pral travay sou sa. Ou gen nimewo m menn. N ap pale. N ap toujou pale. Yo, respè wi. Men depi tout bagay ok. Men ou pa t bezwen fè l voye paspò a. Ou pa t bezwen fè l voye paspò a non. Se pa yon pwoblèm li ye non men foto, depi w fè l voye foto dokiman yo, paske kisa l ye menm? Se eskane nou pral eskane ba yo, depi w fè l voye foto a, pa gen pwoblèm. Mwen, depi w pran done yo, mwen, m ap vin pran paspò a nan men w, epi m ka voye paspò a ba li pou jou a la, pou l ka pran paspò a nan men w. Wè sa, kounye a la w ap fè yon pakèt emèjennsi la. Pito sa, e fanm nan m bezwen baz. Nan men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fanm nan, li nan men w. M fè w konfyans wi. Fanm nan nan men w, pa gen pwoblèm. M fè w konfyans wi. Oh, pa gen pwoblèm baz. M fè w konfyans wi baz. Pa gen pwoblèm freo, pa gen pwoblèm. Oh, vwazen. Oh, vwala. Kòman w ye menm? M pa si w kanpe la non vwazen. Ah, ou konnen mwen trè byen, Jezi, ou menm? Wi, sa va. Kòman w fè menm? Ah, mwen e fwa vin pi fre vwa. Ah, ou konnen, m pa ka lage kò a. Ok, ok. E fanmi yo? Nou la. Ok. Kounye a ban m ba w vwa. Mwen menm? Wi. Non, e pa fòt mwen non, ou konnen bon. Ou konnen m al travay bonè, so m antre ta. Bon, m toujou pa rele w paske m konnen w ap dòmi nan lè, so m pa vle deranje w. Se vre? Eh, sa fè m pa rele w non. Ebyen ok. Ou pa pran nouvèl ti dam non? Ki ti dam? Ti dam ou te ansanm avèl la? Ah wi, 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 wi. Wi, m pran nouvèl li, m toujou pale avè l. M toujou pale avè l, wi, wi. Ebyen kòman bagay yo ye la, w ap toujou antre l la? Kòman bagay yo ye la si m ap toujou antre l? Tande byen, ou wè aktyèlman la, e nan ajans sa m sot la wi. Se vre? Oh, m sot peye tikè, m sot peye tout kòb yo nèt. M kwè nan semèn k ap vini an la, fanm nan ap sou mwen. Vwa? Lè m pale w de ti dam sa, ti dam sa pa bon non. On pèlen li ye wi. Kouman jan w pale m de ti dam sa, ti dam sa pa bon? Ti dam sa manje fè wi. Fè ou konnen an wi vwa. Wè, vwa, tande byen. Ou wè jan w wè m nan? M byen avè w anpil. M pa ta vle pou m ta nan kay la pou m pa pale ansanm avè w ankò. Ou wè si w ta vle nou toujou ret byen, afè de bagay sa pa pale m tande. Pa pale m tande. Ou wè tèlman ou wè m tou pa rete, ou enève m tou pa rete. Afè bagay sa si w vle m byen avè w, pa di fanm pèlen, pa di madanm mwen pèlen. Ou wè sa m di w la, pa di fanm mwen pèlen, oke? Dakò, m ale. Pou m ta wè sa. Mawozo sa. Cheri, m ap vini. Bon, cheri, kote w prale? M konnen chita w vin chita bò kote m, oubyen kote w prale? Kote w prale? M ap sòti. W ap sòti kòman? Men cheri, m fèk sot benyen. Mwen m jis sot avè w, paske w konnen w fèk vini, m ka al moutre w zòn yo, kòman? What? Non, ou konnen w fèk vini, ou konprann sa m vle di w ap sòti, ou pa di m sa. Kòm m fèk sot benyen, m sòti, m ka al moutre w zòn yo. Cheri, si m te bezwen sòti ansanm avè w, m t ap di w ke m ap sòti akonpaye w. Oh, cheri, kòman sa? Poukisa tout bagay sa? M ap sòti. Cheri, ou fèk vini, cheri. Ou pa gen tonton, ou pa gen matant, ou pa gen papa isi, bon kote w prale, ou pa gen zanmi isi, kote w prale? Ou kwè w gen tout kesyon sa pou poze m? Men kòman sa cheri, kote w prale ve? Ou pa konn isi kote w prale? Ou fini? Non men cheri, m vrèman etone, mwen m konnen bò kote m w ap vin chita cheri. Epi ann ale non, m ap tou sòti ansanm avè w. M pa bezwen ak moun pou akonpanye m. Si m te bezwen sòti avè w, m t ap jis di w ke ann sòti. Men cheri, men ki kote w prale? Ou konn sa k pase? Ou wè isi an? Si w te chèf, apati de jodi a ou pa chèf ankò. Se mwen ki chèf isi an. Oke? Mesye, gade yon tenten mesye. Men kote manzè prale Bondye? Fò m swiv manzè m kote li prale. Cheri. Cheri, kòman w ye bobo? Sa fè lontan wi boo. Sa ou konnen? M la. Depi tann dat m ap tann ou la cheri. Ou konnen fò m te prepare mwen pou m benyen tou sa, sitou konnen mesye a pa t vle. Ah nèg la pa vle kite w sòti? Non. Ah jodi a n resi pran l koko. Wi nou pran l ale nèt. Ale nèt. Bèl bagay cheri. Bèl tap. Love you. Love you too. On y va, chérie. Yeah. Yeah. Bikini. Oh, wa, a pa yo kanpe la? Kòman w ye menm? Mwen la. Ok, ok. Kòman sa ye pou la? Ah, ou konnen, bagay yo byen gras a Dye, se malè pa. Ok, kisa m wè la? E pa m wè fanm mwen pase a yon lòt nèg? Non, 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 se frè l li ye, wi. Frè l. Kisa? Non, mwen, e pa frè l, vwa. Kouman, kouman sa? E frè l li ye, m pa rete m ale. Non, m di w e frè l, m di w, kot sa pa ka konprann, m di w e frè l, m di w e frè l, w ap di m Non, e pa frè l, vwa. Paske fi sa m te konn pale w de li. Hey! Kisa m wè la? Oh, vwazen. Oh, vwa. Kòman w ye menm? M pa si de ou kanpe la non, vwazin. Ou menm, kòman sa ye? Ah, ou konnen, mwen trè byen avèk Jezi, ou menm? Mwen la, vwa. Ok, ok. Kòman w fè menm? Ah, mwen e fwa vin pi fre, vwa. Ah, ou konnen, ou pa ka lage kò a. Ok, ok. Ou konnen. E fanmi yo? Nou la. Ok. Kounye a, ban m ba w vwa. Mwen? Wi. Non, e pa fòt mwen, non, ou konnen, bon. Ou konnen m al travay bonè, so m antre ta. Mwen oblije pa rele w paske m konnen w ap dòmi nan lè, so m pa vle deranje w. Se vre? Eh, sa fè m pa rele w, non. Ebyen, ok. Ou pa wè nouvèl ti dam nan? Ki ti dam? Ti dam ou te ansanm avèl la? Ah wi, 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 wi. Ah, wi, m pran nouvèl, m toujou pale avè l. Ah, m toujou pale avè l, wi, wi. Ebyen, kòman bagay yo ye la, w ap toujou antre l la? Kòman bagay yo ye la si m ap toujou antre l? Tande byen, ou wè aktyèlman la, e nan ajans sa m sot la, wi. E vre? Oh, m sot peye tikè, m sot peye tout kòb yo nèt. M kwè nan semèn k ap vini an la, fanm nan ap sou mwen. Vwa? Lè m pale w de ti dam sa, ti dam sa pa bon non. On pèlen li ye wi. Kouman jan w pale m de ti dam sa, ti dam sa pa bon? Ti dam sa manje fè wi. Fè ou konnen an wi vwa. Wè, vwa, tande byen. Wè jan w wè m nan, m byen avè w anpil. M pa ta vle pou m ta nan kay la pou m pa pale ansanm avè w ankò. E vre? Wè, si w ta vle nou toujou ret byen, afè de bagay sa pa pale m tande. Pa pale m tande. Ou wè tèlman ou wè m tou pa rete, ou enève m tou pa rete. Afè bagay sa si w vle m, si w vle m byen avè w, pa di fanm pèlen, pa di madanm mwen pèlen. Wè sa m di w la, pa di fanm mwen pèlen, oke? Dakò, m ale. Si m ka wè n alò. Mawozo sa. Se e sa manzè, e sa manzè konn ap fè konsa. Poutan anvan manzè sot Ayiti a li te pa konn fè konsa. Ou wè sa, ou wè sa lòt pa fè. Èske ou wè? Ou wè? E nan tande ki fè pran, ki fè pran tande sa konsa. M pa ka kanpe, m pa ka chita. Mwen pran fanm li poko gen yon semèn mesye. Yon nèg mesye. Ale li te gentan gen depi lè l sot Ayiti. Mwen, m depanse pil kòb pou m antre manzè, e poutan kounye a, ya. Oh mesye, pou antre yon fanm pou mwen depanse tout kòb sa. Nan fredi isi mesye pou travay pou fè tout kòb sa pou antre yon fanm mesye. E sa fanm sa remèt ou kòm rekonpans? Nan yon semèn ou poko ka nan kay ansanm avè l? Monchè, gade fanm monchè oo. Kòm men vye mal fi a la, depi l vini m ap tou mete l deyò. Mwen menm, m p ap ka rete ankò. Mwen menm, pou m gen kè m ansanm avèk yon fanm, e poutan pou y avè yon lòt nèg deyò. Non, sa p ap pase, an verite sa p ap pase. M ap tann li la. Awa, m konnen pòt ka chire la, m ap tann li la. Kòm si l pa dòmi a nèg la. Mesye. Mwen pa janm gwo nan vi m mesye. Ey, apa ou, cheri kisa, kote w vin la? Ou mèt ale. Mwen, ou wè mwen menm, depi m konnen m fèt, m son moun m pa janm gwòg nan vi m, m poko janm bwè nan vi m. Ou wè se ou k vin fòse m nan fè bagay sa. Ou wè sa m di w la? Ey, ou pa wont? Cheri, e wont sa w fè m pran cheri. Imajine w non cheri, e wont sa w fè m pran wi. Wont se volonte wi. Cheri, ou fèk sot Ayiti ou poko gon semèn pou ou gentan gon lòt nèg. Ave depi lè w te Ayiti ou te gentan fon lòt nèg sou mwen, a vre? Ave e konsa l ye, pa vre? E konsa l ye manman, manman. Claro que sí. Bon, e konsa l ye manman. Pa vre? Depi w anvan w sot Ayiti ou gentan fon lòt nèg. Ebyen pa gen pwoblèm non, men malèt ou. Nèg la m reziye m pèdi kòb ke m te antre w la. Men malèt ou, al jwenn nèg, al jwenn nèg ou ta jwenn nan. Ou serye? Al dòmi ak nèg ou ta jwenn nan. Ou serye? Men malèt ou. Èske w serye? Manman pran malèt la nan men m. Men mègrèt, mègrèt, m ap ba w manti mègrèt. Ou mèt ale. Se te yon plezi. Ou mèt ale. Cheri, ou prale vre, cheri, vini. Cheri, ou ta plede, ou pa ta jwenn nèg, cheri, vini. Cheri. Sa m t ap chache lè m jwenn li atè. M pèdi fanm nan.